Back nan peyi a, nou vin fè yon ti tan la. Mizik sa, kijan m ka di l, m pa, nou poko gen non, ou wè sa m vle di w la, se fanatik yo pral ban nou non an. Nou vle fè yon gwoup vre? Se Yani, se Bro, se Bigo. Ou wè sa m vle di w la, se nou 3. E m ap salye w, m ap salye tout moun k ap gade nou la, ki branche atravè lemond. Yani la avè nou, Yani se what up man? Ah, m anfòm, m anfòm, m anfòm, e ou menm Carel, anfòm? Men ki, ok, pou nou ka konn kiyès ki featuring kiyès, sa vle di kiyès ki fè mizik la? Pa gen featuring. E se prèske les frères Martelly, prèske, prèske, men nou bezwen bon non. E mizik la, kèt, se yon pakèt pwosès. Se mizik pa w li ye. Paske se sou paj YouTube ou l poste. Wi, bon, konplike, konplike. Jan l kòmanse a, se ke Yani vin avèk ide a, right? Misye kòmanse li. Epi misye travay avèk diferan moun sou bò pa l. M konnen ke te gen Michael, Kiran, Baky, papa m, Bigou. Ah ouais? Wè, kounye a, so, Se yon mizik ou ta al fè pou kont ou alò? E m potko si, se just yon mizik m te gen, m te di kèt. Like, li te tèlman bèl, fò m fè yon bagay avè l. So, I had no plan pou kont mwen, featuring, m pa konnen. So, m al jwenn nèg yo, epi nou di kèt. N al fè l ansanm. It makes perfect sense si lè 3 Martelly fè yon mizik ansanm. Epi se premye mizik nou ansanm, so se yon bagay m kwè ki vrèman espesyal. Apre, nou te nan Freo ansanm. Non, Yani pa t la nan Freo. Yani, ou pa t nan Freo? Pa t chante, non. Ou pa t nan Freo? Non, non. Ou potko ka chante lè sa a? Non. Videyo a soti, superbe vidéo, Smithy fè yon superbe job, e m renmen konsèp la, e bèl, bèl bagay. Men ritm sa ke nou, ti flavor sa ke nou fè a, se yon bagay ke nou vle kenbe, se yon eksperyans, kisa l ye? M pa konn sa Yani vle di sou sa, but mwen menm kijan m wè l, m wè l tankou yon evolisyon de konpa. Ou wè sa m vle di w la? Cause a la fin de la journée lè w ap gade nenpòt ki stil de mizik, w ap koute hip hop, w ap koute rap, w ap wè kounye a vin gen trap, w ap wè, w ap koute menm reggaeton pa menm reggaeton nan ankò, ou wè sa m vle di w la? So, m santi ke konpa, yo, respè pou tout moun ki fè sa yo gentan fè deja, but kòmsi nou bezwen yon bagay fresh, ou wè sa m vle di w la, man? E m just wè l tankou yon evolisyon. So, èske n ap kenbe vibe la menm jan? E ou konnen mwen menm se yon nèg ki fè yon ti varye de tanzantan. M renmen chante diferan stil. So, m ka fè de twa konsa, ou wè sa m vle di w la, but men pwodiktè a la, men Yani la, so m pa konn sa Yani vle di sou sa. Kòman Yani pwodiktè? Se kòmsi Yani pwodui plis ke ou semèn sa a? Non, nou pwodui ansanm, nou travay ansanm. M pa By the way, mwen, kite m tou di sa, m te tou di sa nan koulis la, gon bagay ke mwen eseye fè lòt jou, malgre malerezman l pa t mache. Mesye yo fè yon live a 2 sou Instagram, e ou New York, e Yani Miami, epi n t ap eseye fè yon mizik ansanm. Sa vle di pandan ke w ap jwe pou misye. Sa k te pase, se delay ki te fè sa oubyen kisa? Wè, non sèlman delay a te, m gen enpresyon delay a just te anraje, but m pa konn sa k rive, Instagram mwen te pede ap crash, so nou te, koneksyon pa t bon, m p ap ba w manti, so m pa Fò n reeseye l, reeseye l. Nou pa eseye l, men se yon bagay ke n ta renmen fè, ou wè sa m vle di w la, monte ansanm, epi n fè ti Epi devlope yon mizik live ansanm. Wè man, e m panse l t ap yon bèl bagay man. Tout à fait. T ap yon bèl bagay. Kounye a, nan ki pwen w ye avèk karyè solo a? Duo a kounye a, èske gen de bagay k ap al soti pou kont ou? Èske ou gen yon albòm? Sa k ap pase? Duo, wè, duo ap pale de albòm, sa fè kèk jou. E m ka di ke albòm lan, nou gen anpil mizik sou albòm lan, ou wè sa m vle di w la ki, bon, m ka di ke m rive a nenpòt ki, konbyen? 33 e kèk mizik kòmsi e nou pare whatever pou n lage, men ou konnen n ap tann, n ap tann the perfect moment, ou wè sa m vle di w la, e n ap salye Bigo avèk Elmi Kele. Oh yo! Sa vin regle la? M tande 2 moun ap pale, m pa konn kiyès yo ye. Ou pa tande 2 moun ap pale, ou pa konn kiyès yo ye? Fò m vin wè sa nèg yo ap fè la menm. Oh oh! Michel ou debake sou mwen la. M pa t pare pou m resevwa w non la. W ap pran chèz. Se pa Michel ankò mesye. Se Bigo ki mèt konpayi an. Olivier chita non. Oh oh. M pa vini pou mete non. M genlè, mesye ap chache yon non pou gwoup yo a. Ki non w ta sijere yo menm? The Boys. The Boys, M Boys. Ti mesye M Boys. Nou mele. Non, sa se chwa pa nèg yo menm jan mizik. Mizik nèg yo ap fè, mizik pa yo. Se youn nan rezon k fè m kouri vin chita dèyè mikwo a, e paske pandan m ap monte la m tande misye di ke konpa bezwen yon ti frechè. Konpa ap vann yon frechè natirèl atravè nouvèl jenerasyon k ap monte yo. Pa egzanp, dènye mizik nèg yo fè la, l gon ti koulè, li gon ti koulè ki diferan de konpa tradisyonèl la. Men mwen menm, m toujou vle fè konnen ke konpa an li menm, li an sante, jisteman, pwodiksyon sa a ki frèch la, se yon pwodiksyon konpa li ye kanmenm, ou konprann? Se nòmal ke atravè lèzane, w ap toujou jwenn de nouvo son, de nouvèl tandans ki derive konpa, men ki rete konpa. Men ou menm tou, konpa ke w t ap jwe nan Sweet Micky a, pa t konpa lòt moun yo t ap jwe, ou te gen pwòp son pa w. E jiskaprezan ou eseye kenbe l. Men èske w reyalize ke alepòk yo te rele m nouvèl tandans, nouvèl jenerasyon? E mwen menm, m retwouve m nan konpa tradisyonèl la, sa vle di ke m vwe ke se a kwatèt la, ke se a Sweet Micky, se menm konpa pou mwen menm k ap tonbe avèk dè varyasyon, si w vle, ke sa swa nan stil son, nan jan bas la vwe tou. M sonje lontan bas la se te 1, 2, m, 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 m. Depi nan kè m sere, m te fè pon ton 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 tin tin ton pou oubyen ankò nan woulala m te fè pon van. Pan ven, pen, pen. Li pa sanble konpa tradisyonèl la, men eskize m, mizik sa yo se konpa yo te ye. Ou wè, se de nouvèl touch ke moun ki de nouvèl, de nouvèl jenerasyon, nouvèl tandans, bagay sa yo, y ap pote anndan konpa, men l ap rete konpa. Men m panse konpa ap byen mache. E lè w gade sa konpa fè Bercy, pa egzanp, e a paske m pa t la, m pa rekonèt ke konpa. An palan de Bercy, yo anonse w Zenith, se konfime? Bon, mwen mwen wè w afich. M pare pou tout bagay. Non, men mwen wè w afich. Si y ap mennen mwen, m prale. Yo pa mennen m tou. Non, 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 non. Ou lage m lakòt de fè m nòmal. M wè w afich Sweet Micky o Zenith. Depi yo mennen m, m prale. M konnen ke. Y ap travay sou sa. Big W ap travay sou sa. Big W ap travay sou sa. Men mwen afich la, l ap di l ap travay sou sa. Bon, l poko soti, yo pa pibliye l. Gon moun ki ban mwen afich la. Se montre y ap montre nou bagay yo, men depi kontra pa siyen, ou wè sa m vle di w lan, nou gen mo avèk moun yo, men kontra a poko siyen paske pou deplase towo a, fòk bagay, fòk kontra siyen. Wi, sitou pral jwe Zenith. Se sa m di w. Wi, se pa kòd de fè w pral jwe. Ou konprann? Non, menm si n pa kòd de fè, fòk kontra siyen. Wi, byen si. Ou konprann, se sou biznis nou kanpe, ou konprann, se travay n ap travay, nou konn sa n ap fè a. Ou konprann, okontrè, n swete ke ti mesye yo tou, apa talan atis yo, ke yo jere pati. Ou rakonte m yon bagay, dimanch lan m t avèk ou nan Boca Raton, nan Griot Fest la, ou rakonte m ke w fè mesye yo swiv ou an toune. Yo manke mouri sou kont mwen. Yo manke mouri sou kont ou, wi. Pale n, pale n de bagay sa. Enben, pandan mwa dout la, m fè yon toune de pratikman, m ka di prè de 30 jou. Chak swa n ap voye, n ap soti Wanament, nou pral Okay, n ap soti Okay, nou tounen a Kilti Nò, soti a Kilti Nò, pral Jeremi. Donk, nou ann Ayiti, men n pa. Se yo ki te vle vini oubyen ou menm ki mande yo swiv ou? M te di nèg yo ann al avè m. Nèg yo te kontan. Nèg yo konnen se yon pati de plezi paske nèg yo renmen mizik. Donk, nèg yo konprann se yon afè flannè. Epi imajine w nou ann Ayiti, nou pa janm rantre lakay nou. Sa k genyen, se sot Wanament, fin vre. E mwen, m mande yo. Wè, se a dòmi nan chanm lotèl, al nan chanm lotèl. Non, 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 non. Solèy leve sou mwen nan bal. M fèmen pòt Wanament, pa egzanp, a 6 è di maten. Wi, byen si. Donk, kote m fèmen a 6 è di maten an, se. Pran machin. Se Okay m prale. Donk, se tou plonje Okay. Donk, sa k vin rive, tout moun gen zòrye nan machin yo. Bon, men pa tout moun. Mwen menm, m mache a de zòrye, m konn afè m. Epi kounye an, pandan m gen de zòrye m, epi lè m gade, m wè m pa jwenn yon zòrye. Nèg yo pran zòrye. Epi nèg yo, m fè foto, m gen foto yo la. Al swiv ba foto, m montre w foto nèg yo. M ekri, m ekri, la nouvelle génération travay. M pral foto sa m pral poste l. Al chèche mwen, chèche foto mesye yo k ap dòmi machin nan. Epi, aprè 3 semèn, finalman, n antre lakay nou. Men toune a poko fini. Men kòm nou te nan zòn nan, n ap jwe nan zòn nan, epi nou antre lakay nou vè 10 è di maten konsa, m di mesye a 7 è n ap kite, paske nou pral lwen, m di a 7 è n ap kite. Men m gen enpresyon nèg yo gaga, nèg yo pa menm konprann sa m di a. Epi lè m leve a 7 è kounye a m pral derape, epi m di manman an kote ti mesye yo. Manman di m bon ti mesye yo, m di m mande w èske yo ka pran jounen an off paske yo pa kapab ankò. M di manman gade pa betize w avè m menm. Al chèche nèg yo. M di si nèg yo pa leve la ban mwen, m ap wonfle yo tout paske kote ti nèg yo pral aprann travay di si yo pa travay, si yo pa wè m k ap travay di. Se pou yo aprann travay di, se pou yo met gason sou yo, se pou yo konn sa rele disiplin, sa rele angajman, sa rele mo yo te fini ap fè tout tounen avè m. Yo pa ka ban m yon mo yo kenbe l tout. M di leve tout moun nan dòmi pou mwen. Mesye, epi se kwaze m ap kwaze a nèg yo k ap mache nan dòmi, men m wè nèg yo kòmsi se sou yon bò y ap prale. A, m met tout moun nan machin nan, m derape avè l ankò. Kounye a w konn sa m fè? M rive yon dènye kote nan vandredi. Toune ap fini finalman nan samdi, dènye jou a. Pou nèg yo pa ale dènye jou a, nèg yo pran avyon sove sou mwen, yo pati nan samdi. Men. Li te difisil, mesye. Se yon bèl eksperyans, m pap bay manti. Wi, bon, dja ou t ap kouri pou li. Non, bon, se yon gwo bagay tou. Jan misye di a, man, soti de Wanament al Okay, retounen lavil ankò, se yon gwo bagay. Bèl, anpil trajè. E men se te vrèman yon bèl eksperyans. Ou wè sa m vle di w la? E pou m ap swiv papa m vrèman, pou m wè sa l ap fè a. Ankò menn son gwo bagay. Vwala, ti mesye sa trap yo di w son wobo, paske aparaman yo te pran nan yon bagay avèk ou Okay. Ah, w ap pale lè nou fini a 9 è di maten konsa, Okay la. Okay la. Kote w jwenn kouraj? Monchè, fò m di w ke lè m t ap grandi, m pa t wè klè. Donk jodi an, kijan w vle pou m gen opòtinite pou m fè yon bagay, se yon ti kouraj ki manke m, m pa met kouraj la sou mwen. Ou wè li pa t ap fè sans. Se menm jan lòt jou m al jwe Sendomeng samdi. Epi m te gentan di m ap ret fè vakans Sendomeng. Epi w monte, w monte, w monte Non, m pa fè vakans Sendomeng, m ap tou rete. Pandan m pral Sendomeng, yo rele m, yo di m yo gen m Miami. Tout moun di m non, an vakans. M di non, pa gen bagay konsa. Ou monte. Yo pa ka rele m pou travay. Pou m di non, vakans lan kraze. Paske mwen, mwen konnen gen moun k ap chèche yon goud atè k pa jwenn. Epi pou m jwenn yon moun ofri m travay, yon bagay ke m konn fè, yon bagay ke m renmen, epi pou m di non. Donk mwen ranvwaye vakans lan epi m di travay. So m soti Sendomeng, m tou monte kote w te ye a, nan Biofest la. Epi m ale travay, lendi swa pa dòmi ankò, madi antre m al jwe nan Antre Nou, mèkredi m jwe nan Kwatèt Jojo. Donk, e. Pale nou konsèp la, piske w mansyone Jojo. E s on konsèp. Konsèp kwatèt la? Konsèp kwatèt la. Bon, se vrèman yon kwatèt. Se pa Sweet Micky, an fèt. Se ou gen de nouvo mizisyen k avèk ou. Sètènman, sètènman. Kòman, ki kote lide sa a soti? Lide a se ke Sweet Micky gen prè de, antou nou prè de 10 moun. Donk li lou anpil pou ke tout moun deplase djaz sa. Gen de moun ki vle wè m, sa m fè m fè yon vèsyon pi piti de Micky e ki diferan tou pou yon lòt piblik. Paske w jwe tout kalite mizik. M jwe tout kalite mizik men nan kwatèt lan pa gon mo betiz. Ou wè sa vle di ke m gon yon diferan piblik. La ankò yo ka panse se fou m fou, men m panse se entelijan m entelijan paske kounye an moun ki pa vle betiz la vin nan kwatèt la, moun ki vle tande tout bagay la vin nan Sweet Micky a. So m gen de piblik diferan. Donk ou jwe pou tout moun nan sans sa. M jwe pou tout moun epi nan kwatèt la se pa konpa sèlman. N ap jwe djaz, n ap jwe chansonèt fransèz, chansonèt fransèz, n ap jwe merengue, n ap jwe Nenpòt kisa, vre mizik e Men ou kòmanse, ou kòmanse a 6 è di swa man. Vin a 2 è di maten. Kòmsi. M renmen sa m ap fè a. Epi m konn E ou jwe non stop. Non stop, san rete. San rete, de 6 è di swa a 2 è di maten. E ou temwen, se pa mwen ki di l. Non, byen, mwen temwen, mwen temwen nan sans kòmsi, e lè m panse se repete w ap repete, kòmsi w ap pase 2 akò avèk nèg yo, se jwe w ap jwe. Epi kounye an, le fèt ke kounye an moun yo konnen gon lè ke yo rive yo pap jwenn plas, moun yo vini on time tou. Paske 5 è edmi gentan gen moun kap tann ou kòmanse a 6 è. Gen talan se youn, konn travay la se yon lòt. Mwen menm gen de fwa, gen de moun la, yo di men bal la fini rete de moun. M di non, de moun sa lè yo konnen ke se konsa m fonksyone, jiska 2 è di maten, yap tounen. Yap tounen epi yo pral di lòt moun, so map fè plis moun. Gon jan, gon jan pou w fè bagay la mache, se pa just bon pou w bon, bon gon hit. Ou gon angajman pou pran anvè fanatik yo, pa egzanp, le fèt ke nou pa janm pran brek ni nan bal, ni nan kwòtèt, li se yon bagay, moun nan vini, ou ba l 100 pousan de ou menm, si l vle ale, l mèt ale. Men ou menm, ou la pou li, li peye pou l vin wè nou. Donk se konsa, e m vle ti mesye yo konprann tout bagay sa yo tou, paske m renmen konpozisyon nèg yo, m renmen pou n tounen sou sa k mennen nèg yo la, m renmen dekontwole a. Enben se sa m ap pral mande w, e kòm lè w fè 3 gason, Kòm mizisyen, ou te panse, ou te vle. Non, m konnen, m konnen w gon pitit fi ki te vin gade w, ki te vin gade w mèkredi a, paske m te kwaze avè l pandan m ta prale. E ou te swete ke mesye yo fè karyè nan mizik? Pa ditou, pa ditou. Okontrè, jiskaprezan, sa k rele Yani an li menm la, nou tankou, nou pa nan goumen paske mwen pa pitit men nou tout se frè, nou se yon sèl. Men m te vle ke misye fè dèzetid nòmal paske depi lè nèg yo ap grandi, pou m te evite yo soufrans ke petèt ou te pran o debi. Mwen menm, depi lè nèg yo fèt, nou peye, n al nan private college fund, nou peye kolèj pou tout moun. So nèg yo, kolèj yo peye depi lè yo fèt. Epi kounye a la, misye yon ti jan kòmsi m ta di w nan kolèj la. La fè w pèdi kòb la? Misye soti fè m pèdi kòb la. Misye plis branche mizik. E men sa k vin rive an, pito m pèdi kòb la gen lè, epi m pa pèdi tan nèg yo. Paske tan an se lajan l ye tou. E lè m gade m wè tout nèg yo se yon sèl pasyon yo genyen, se mizik. Men m ka konprann sa tou paske tout nèg sa yo, lè yo te nan vant manman yo, se yo te nan bal 24 sou 24. Lè nèg yo gen 6 mwa, 1 an, yo pral nan bal avè m, se nan bwat kibòd nou mete yo dòmi. Nou fè bwat kibòd la, nou mete yo dòmi. Donk nèg yo, yo gen bit la. Hein? Nèg yo gen beat la. Olivier pran plis mizè. Olivier pase plis mizè. Olivier pase plis mizè. Nèg sa yo. Non, yo pi byen vini, men yo dòmi nan bal kanmenm. Yo dòmi atè kanmenm. E, donk, m panse ke se mizik, se, e m pa ka egoyis, ni, m pa ka selfish, egoyis, m pa ka trayi mizik la, paske an fen de kont, sa m ye jodi a, se mizik la ki fè m rive kote m ye a. Gen anpil moun ki konprann se yon ti biznis li ye. Se yon biznis ki gen anpil risk ladan l. Men depi w konn fè l, ou ka, ou ka. Enben, se sa, gen anpil moun ki panse ke, anpil moun te bezwen Sweet Micky retounen. Se vre, apre 5 an manda w la, men anpil moun pa t panse ke w t ap kenbe 2 zan. Kòmsi petèt ou t ap tounen, ou fè de twa konsè pasi pala, men ou pa t ap al an toune, fè 30 jou ap trennen nèg yo deyò, fè yo pase mizè, ou konprann? 1, se pasyon m, 1, se pasyon m, 2, m ka di m metrize domèn nan. Paske jodi a, si w pran tout djaz ki deyò a nèt Carel, sitou si w al nan kay Ti Micky, Dwo, Olivier, Vibe, New Look, Harmonik, menm Gazzman, e mwen ki pi aje. Gen 56 an, lòt nèg yo poko rive nan 50. E mwen ki gen plis kontra, e mwen k ap mennen nan biz la. Ou panse w ap fè plis kòb ke lòt nèg yo? Non, pa panse. Pa fò mande pi chè, pa fò mande pi chè tou non sa. Se yon fè, paske lè yon moun ap mennen Sweet, ap mande pou Sweet Micky, m pa chaje w pou Sweet Micky sèlman, ou pral wè yon ansyen prezidan. Donk fò w konprann, m ap mache a 30 sekirite, 10 nèg bay, 20 nèg, fòk mwen, fòk ou. Fòk gen plis kòb. Fò w resevwa staff la. Wi. Ki pi gwo konsè ke w fè depi lè w tounen an? Bon, youn nan pi gwo an tèm de, an tèm. An tèm dafliyans, e piblik, eksetera. Bon, ni an tèm dafliyans, ni an tèm de finans, m kwè te premye bal lè n tounen an. Paske, Miami an? Wi, moun ki te vle vin wè, epi moun, epi, bon, nou chaje yo pou sa, ou konprann? Men m ka di, sa m pi renmen an, se Kanada, en? Kanada te bon. Li menm, nou pral refè l ankò. Kanada se yon kote ke m ap fè sa, yon kote ke le Metropolis. E mèt Metropolis la toujou di m se 2 djaz ki kraze anndan, se Fugees, Sweet Micky. M fè l an 2 fwa, an 94 e 96. Gen moun ki panse m pa t ap ka refè l ane pase, m refè l ane pase. E m gen enpresyon ke ane pwochèn m ap fè l ankò. Donk, n ap refè l paske nou bon anpil sou modèl stage sa, kote ke ou met atis la anlè, moun ap gade l, epi pou atis la fou pou kont li. Ou konnen m ka fou pou kont mwen, san moun pa mande m fou. M gade ape, donk moun yo peye pou yo vin wè sa, so se yon kote ke m renmen jwe. Kot albòm nan? Monchè. Oubyen albòm yo m ka di, paske sa fè lontan ke w gon. Aktyèlman, si m pa twonpe m, jodi a, demen, nenpòt ki lè ou ka gon mizik Sweet Micky ki tonbe la. M genyen l la. A tout videyo, hein. Alex remèt li? La chose, wi, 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 la chose c'est que m pa rete panche, bloke sou albòm, paske albòm, premyèman pou mwen menm se yon gaspiyaj. Gaspiyaj. Bon, pa gen nesesite a non plis. Non, gaspiyaj nan ki sans, Carel? Lè m mete 11 mizik sou yon albòm, ou chwazi 3, ou chwazi 4. So, obligatwaman gen 7, gen 6, gen 5 ki gaspiye. Si chak fwa, si chak 3 mwa m pran san m, mwen fè yon mizik, mete l deyò, Byen ke pa kiryozite ou pral tande l, donk gen plis chans pou ke chak mizik pote yon bagay pou mwen lè m mete yo deyò grenn pa grenn. Tout à fait. Donk olye ke nou antre nan lojik albòm ki pa yon lojik komèsyal ki ap ankò. Donk nou menm nou pa panse albòm, nou panse a pwodui. Nou panse a pwodui, donk nou gen omwen 3 ou 4 mizik ki an estidyo. Gen yon kolaborasyon avèk Rockfam. M poko satisfè de. Wi, mesye yo di konsa ke ou kidnape mizik la nan men yo. Monchè, nèg yo envite m chante sou yon mizik. Lè m rive, m wè mizik la tèlman bon, m di nèg yo ban m mizik la. Nèg yo fè m kado mizik la. Ou konprann? Epi nèg yo, bon, n antann nou, ou konprann? N antann nou epi n travay ansanm. Men m poko janm, nou fè de, avèk Ti Hans tou, nou fè de reparasyon nan mizik la. Men sètènman m poko satisfè de miksaj la, de jan nou fin mikse l la. Donk n ap travay sou li toujou. Men antwot, m gon lòt mizik la k ap soti la. A ti mesye yo? Non, non, non. Trè byento la, nou gen yon mizik ke n ap travay avèk Sandro. Sandro avèk Yanni pwodui anpil. M-Boys, M-Boys ak Sweet Micky. M-Boys. M-Boys. Ann tande mizik sa a. M plen yon espas a nou 3, li posib. Lè w di a nou 3, kote w kite m la? Non, a nou 3. Youn, non, li pa ladann li menm. Pa ladann li menm. A vous 3. Wè, e m panse ke se yon bagay ki trè fezab. Nou gen espas pou sa, nou gen mizik pou sa, nou gen ekip pou sa, nou gen tout bagay pou sa. So, m ap tann ti mesye yo travay la, epi se yon bagay disi ane pwochèn la, m panse, fen 2018, nou ka fè youn nan pi bèl espektak ke Ayiti janm wè. Sa t ap enteresan. Wè, imajine w, papa m, manman m, sè m, nou tout sou yon stage. Nou fè sa deja. Nou pa t konn konsè de Nwèl. Nou te fè yon mizik konsa. Nou fè yon mizik kote nou te rele l M6, kote tou lè 6 Martelly yo te chante. Se te yon fundraising nou te fè a mizik sa pou nou te achte dè jwè pou timoun pou desanm. Men kounye a nou ka fè l epi nou vire l yon konsè kote ke tout fanmi an sou podyòm nan. Ou konnen madanm mwen gen youn ou de mizik ke l konn chante. Wi, m konnen l te chante avèk ou dènyèman. Men sèl bagay, fò l chanje mizik la, mizik la kòmanse gen, mizik la gen 30 an. Se menm mizik la? Se menm mizik la, ou konprann. Ok, poukisa ti mesye pa konpoze pou li? Hein? Pou l pa dekonpoze. Kòman pwogramasyon Sweet Micky anonse pou fen ane a? Ah, pratikman nou bouk la, m ka di chak swa. M ka di chak swa, paske kounye an lè Sweet Micky pa jwe, ou gon kwatèt ki jwe. Gon kwatèt, wè. Wè, donk mwen m ap jwe chak swa. E kwatèt la pou moun ki bezwen enfòmasyon yo, se chak mèkredi, se sur rezèvasyon. E yo dwe rele Jojo Restaurant e pou fè rezèvasyon, piske li toujou full. E yo pa kenbe rezèvasyon pou ou apre yon sèten è, vwala poukwa ou dwe vini bonè. E djaz la kòmanse jwe a 6 è di swa. 6 è di swa, wè. Menm si m wè moun yo al lakay yo, mete yo fre pou vini tou, wi. Non, nou pa gen pwoblèm sa menm. Nou menm nou la, menm lè pa ta ko gon grenn moun nou voye mizik. Paske nou fè l pou plezi nou dabò. Sa menm vle di ke 31 desanm sa n ap la e nan kapital la n ap fè l wi, Sweet Micky. Sweet Micky, 31 desanm. Nan kapital la, 31 desanm. 31 desanm. Men Sweet Micky pa pou kont li non, poko anonse li. Non, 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 poko Yo anonse yon Sweet Micky mizik mizik tou, Michel. Kòman w pral abòde bal sa? M sonje bal sa, li fèt, si m pa twonpe m, an 1993 petèt. Aprè sa, n pa janm jwe ansanm ankò. Sweet Micky, wi nou vre wi m kwè. Petèt, m pa menm si. Men bal sa te patikilye paske Sweet Micky e mizik mizik nou te an gè. Wi. Wi, epi kounye a nou vin fè bal la Ibolele. M pap janm bliye sa. San n pa menm rekonsilye. Sa vle di, depi nou just fon bal. Men nou pa t fache men nou te an gè. Nou pa t fache. Wè. Epi m pap janm bliye, m antre nan bal la avèk 2 gran bòks. Ou konprann? 2 gran bòks, m antre, m fè yon dezyèm. E lè sa mizik Dola te fèk ap soti, Ayiti. Bagay sa yo. Donk, se te yon trè bèl bal. E alepòk se te 2 djaz ki te kontwole mache a tou. Ok, donk pou fan yo, pou melomàn yo, nou panse ke yon afich konsa gen anpil moun k ap anvi vin rewè 2 djaz sa yo, 2 djaz d'une certaine époque. E sètènman fò m di w ke nou pa pran bagay la alalejè, ni mizik mizik sou bò pa l, ni Sweet Micky, n ap ranje kò nou pou ke youn pa vin betize a lòt. Wè, donk m kwè ke le grand gagnant ankò yon fwa piblik la. Wi, m panse ke anpil moun ap byen kontan wè yon bal konsa. E menm si mizik mizik tou depi apre lanmò Eric Charles pa vrèman pèfòme nan kapital la. Enben guys, m swete nou bon siksè. Thank you, thank you. Epi n ap tann rès pwodui yo. E videyo a disponib online. Mizik la rele Dekontwole m. Fanm sa dekontwole m. E ke n ap kapab jwenn li. N ap nan kanaval? Mwen non. M ap avèk papa m. M dèyè papa m. Donk ou p ap fè kanaval? Non. Oubyen ou p ap sou cha? Paske yon lè w te di, yon lè w te di ou p ap fè kanaval, apre sa ou lage bras la. Ou sonje peryòd sa? Se te yon sipriz kanaval sa. Kanaval sa, se nan studio nou te rantre. Nou rantre nan studio epi kanaval la parèt konsa. Sa vle di li poze. Menm misye pa konnen lè kanaval la, lè bras la soti. Lè bras la soti a. Nou rive nan studio al jwenn kanaval la ap tann ni. E ou menm Michel? Ou nan kanaval? Bon, fò m di w ke mizik se biznis, wi. Tout ti mesye wè la k ap gen linèt nwa nan tèt yo la, e sou kont mwen yo ye. Donk, kanaval rete yon gwo epòk pou mizisyen an jeneral. So pou m ta di m pa nan kanaval, li t ap yon erè. Kounye an, m sonje ke ane pase, depi 6 mwa alavans, m te gentan anonse, e bagay la te rele 2 ke nan dèyè Ti Lili. Ane sa, m poko anonse anyen paske m yon ti jan, ou konprann, m fè Ou pa pral atake moun ankò, ou fè sa w gen pou Se pa atake m p ap atake moun, m fè tout moun konprann si yo ranse avè m, m ap ranse avè yo. Men yo ba w lapè w semèn sa yo, non? Yo ba m lapè m, yo konprann sa, yo konprann ke domaj yo ka fè sou mwen an, m ka fè l nan fouk yo tou. Donk yo yon ti jan kite m trankil. Donk kounye an la mwen menm, kounye an m gen a chwazi pa ret raz, epi m fè yon lòt bagay, so m ap travay sou sa. Men nenpòt kiyès ki balanse m la, m ap balanse l depi Sa vle di kanaval la 10 11 fevriye? 11 fevriye, le 10 fevriye yon moun di yon bagay w ap chanje. Kanaval la rele jan w vini an konsa m ap pran w. Sa vle di Bon, tèm kanaval la se Ayiti, Ayiti jan pou l ye a. Donk ou konn tèm kanaval la? Bon, Ayiti jan pou l ye a. Jan l dwe ye, se sa? Jan l dwe ye a. Moun yo dabò, men. Moun yo dabò. Sispann kraze youn lòt. Ayisyen, youn renmen kraze lòt. Si yo te fè jan nou fè nan mizik la, kolaborasyon tout tan, li t ap pi bon pou nou. Youn renmen kraze lòt nan politik la. E nèg bay manti pou yo rive. Nèg pa vle travay di ankò. Ou konprann? Tout nèg bezwen cool, san w pa envesti nan tèt ou. E pwoblèm nou e nan tèt, pwoblèm nou pa, e pa ni blan, ni wouj, ni vèt. Paske nou mèt peyi nou depi 200 konbyen ane. E jodi a, nou gade nan tout peyi a, se fatra tout kote. Donk, m ta swete ke nou konprann kòm moun dabò, pa kite l sou kont on prezidan, pa kite l sou kont on majistra, paske on sèl moun pa ka chanje mantalite 11 milyon moun. M panse ke gon efò k dwe fèt nan sans sa. Pandan w ap pale de sa, ou nan politik la toujou? Lè m di nan politik. Ah, men m pa ba w manti, se mizik m ap fè la menn. Ou pa nan politik? Lè m nan mizik men moun pa ka, m pa pè pèsonn depi m sou beat, m sou beat ke m ye a. Ou fokis sou mizik? Wi, lè w nan politik, e kòmsi m ta di w tout moun gen rezon sou ou. Ou wè sa m vle di w la menn? Depi yon moun di yon bagay ou menm kòm prezidan fò w toujou gon pi wo, w ap monte pi wo. Epi nan monte pi wo a ou tonbe ou pa wè lè w tonbe a paske ou tèlman monte wo. Ou konprann? Donk lè m atè a la mwen menm li pi bon pou mwen. M nan mizik la, m poze. Alèz. Enben pa gen pwoblèm. N ap salye Dimitri ki la ak tout rès ekip la. Men yon gran atis wi, misye pa fè mizik men se yon gran atis li ye. Wi. Nan zèv li, nan zèv li. M salye Dimitri, yeah, bon bagay. Epi nou pa ka pa salye fanmi Boulo tou, ok. Paske m reyaji sou rezo sosyo yo men m pa t janm fè yon entèvyou pou m te di ke E mizik ayisyèn nan pèdi yon grand vwa. Fò m di w depi m jèn gason, m nan laj de 15 an m ap danse boulo, m konn boulo, m kiltive boulo. E yon vwa ki rive lwen atravè. Ou entèprete boulo tou non? Wi, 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 wi. Atravè ke se Haitian Do, tout sa l fè yo. E les musiques du terroir, Caribbean, Ibo. Donk nou vle salye tout fanmi misye. Steve, m pa konn kote Steve ye, m pa jwenn Steve. E m salye tout fanmi an epi senpati, kenbe la. De tout fason, kò a ale, vwa Boulo pap janm kite tè sa. One love. Tout à fait. All right guys. E Yanni e M-Boys Red ofisyèlman lanse. Thank you guys. Mèsi anpil. Se te Olivier k pase wè nou avèk sipriz Michel Martelly, Yanni avèk Sandro Martelly ki te avèk nou. N ap kontinye tann.